Konnen, se Bondye ki fè m kwaze yon fanm tankou w. Se vre bebe? Wi. M tèlman renmen w, m pa konn kilè, ki jou pou n ta fiyanse. Donk pou sa, ou wè jodi a, m ap anonse w ke sa p ap pran tan pou nou fiyanse. Se vre? Wi baby. Mèsi baby. Ok chérie. Si w fè bèl konsa manmi? Ou konnen, m ap fè ti efò. Non, depi se madanm mwen, ou pa ka pa bèl non. Se vre bebe? Wi. Ou travay pou sa. Oh tonton! Kòman w ye? Nou anfòm e ou menm? Chita non. Tonton, dat m pa wè w, kòman w ye menm? Mwen pa pli mal non, kot manman w? L anndan wi. Enben ok, al rele l pou mwen. Dakò. Dakò. Oh, freo. Oh, kòman w ye? Kòman w ye la? Bon, mwen anfòm wi. Antre non Manou, mwen pa la pou. Sa fè lontan m pa wè w wi. Oh, m vrèman sezi la lè m wè w parèt la, ki mirak? Enben, ou konnen, yon lè pou sa. M wè ti figi a byen fre, ou gèlè gon ti fanm k ap jere w wi. Ah, bon, pandan w ap di sa, se pou rezon sa ki fè m vin la. Sa k pase? Konnen, yon ti mennaj mwen genyen, m pral fiyanse avè l trè byento wi. Sa w di m la, fiyanse, epi e kounye a w vin di m sa? Ah, e pa fòt mwen, ou konnen, Fò m ta gentan di w sa akoz de peyi a epi ankò m konnen w pa tèlman chita nan kay. Se sa k fè m pa wè, fè m pa t gentan di w sa. Talè freo, ou pral fiyanse epi e kounye a w vin di m sa? Ki fi sa a? Ou konnen l? Bon kanmenm mwen gentan fè bon tan avè l. Mwen konnen l kanmenm byenke m pa janm fin konn tout moun nan, wè sa m di w la men m konnen l enpe. Epi di m non, ou di m e pou sa w vin la? Wi, se pou sa m vin la. Ki vle di gen yon bagay mwen vle ke w fè pou mwen. Sa l ye la? Paske w konnen Mwen avèk moun nan men m ta renmen konn ki reyaksyon moun nan si ke li ta vin jwenn mwen nan yon pozisyon, wè sa m di w lan? Donk se sa m ta renmen ou jwe pou mwen. Kòman w vle pou m ede w la? Bon, jan m vle a, ou konnen ke mennaj mwen an, li pa konnen w de vizaj. Se ke m toujou pale l de ou, antanke sè m vrèman, men l pa byen rekonèt ou. Donk, n ap jis nan yon pozisyon, epi n ap pale, epi l ap konnen mwen menm mwen la, epi an parèt li, N ap anbwase, wè sa m di w la, epi li menm, pou m kapab wè reyaksyon l. Ou panse manzè ap pase pran? Bon, nou pa konnen. Eseye n ap eseye kanmenm. Nou pral gade. Ebyen, e frè m ou ye deja, m pa ka lage w non. Men dakò sè m cheri. Ebyen, demen si Dye ve. Dakò. Dakò frè m. Dakò. Bon freo, ou panse demwazèl la pase tès lan? Ah, bon m pa konnen. Pase se pase m pral pase l li. Donk se lè l pase l n ap konnen. Pase m toujou wè l se yon moun ki bay bèl aparans, donk m pa konnen. Pase yo di laparans toujou twonpez, wè sa m di w la? N ap tann. Ebyen, rele l non. Men ban m fè sa. Alo cheri. Alo cheri. Kote w ye la? Ah ok, ebyen m ap tann ou wi. Vin kote m kote nou te premye rankontre a. Ebyen ok, m ap vin kote w. M pral prepare m ap vin kote w kounya. Dakò. Jan m te santi m raz la, m al prepare m m al kote l. Ebyen, n ap tann li la wi. L ap vini? Wi. Ebyen, n ap tann li. Dakò. Oh, men l ap vini wi. Oh. Woy sista, men l ale wi. Oh, men l sanble fache. Li fache. Men sa n ap fè sista? Enben freo, jan m te panse l t ap reyaji a, l pa reyaji konsa. N ap oblije al pale avè l. Men ann al kote l. Ann ale. Bonswa cheri. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Bon, epa w ap vini epi ou wè nou anlè a epi ou retounen? Se jis mwen t ap pale, m pa t vle deranje w. M vin tann ou la de preferans. Ok. Bon, m felisite w pou sa, men avan tou m ap di w se sè m, se pa t anyen, ok? Sè w? Wi. Fason m te wè nou la, se youn nan rezon ki koz m tounen, jis pou m pa t deranje nou. Bon, sa pa pwoblèm, paske m pa t janm gen lide nan tèt mwen pou m te fè w sa, men se jis nan relasyon ke nou ye a, mwen ta renmen pou ke n franchi yon lòt etap. Donk, mwen menm avèk sè m, nou te planifye sa pou ke nou te wè kòman ou t ap pran sa. Donk, mwen felisite w pou jan ke w reyaji, ou pa reyaji yon fason dwòl. Donk, m panse ke jan ke n te di l tou dènyeman, n ap gen pou nou fiyanse. E m te vle prezante w sè m tou. Se Kimi. Non pa m se Nayou. Ok Nayou, m kontan rekonèt ou paske Peter toujou ap pale m de ou, men m te vle fè fas kare avè w jodi a. Donk fason w konpòte w la, li vrèman fè m plezi. Alò, se nou. Ok. Dakò. Byenvni nan fanmi an. Donk jan Peter di w lan, ou pral fiyanse avèk frè m nan. Byen kontan. Ebyen ok, mèsi. Dakò. Men nou prale. Ebyen, n ap tou pwofite al selebre sa. Wi. Ann ale.